Bienvenue sur la chaîne AIVRC TV, j'espère que tu vas bien. Aujourd'hui, nous allons te dire exactement la vraie raison de l'effondrement de FTX. Ne bouge pas. Si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, pa bliye ou sou AIVRC TV. AIVRC TV se pa yon senp chanèl YouTube, se tout yon pwojè kote ke nou pale w de Metaverse, Blockchain, Web 3.0, NFT, Trading, Stock Market. Donk, si w ta renmen gen plis detay e dikou konnen kijan pou w envèsti e tire pwofi nan chak kategori sa yo, rete gade videyo sa jiska lafen. 2009, 2022, 13 an sèlman depi aparisyon Bitcoin ki vin bay nesans a endistri sa ki rele kriptomonè. Gwo endistri sa ki rele kriptomonè a, se yon sektè daktivite ki trè rantab e li repoze kò l sou yon gwos teknoloji ki rele blockchain. Blockchain nan se koneksyon de milye òdinatè nan tout kote nan mond lan. Kote ke gen anpil done k ap transmèt, gen transfè de kòd, epi gen lajan k ap sikile ki se patikilyèman lajan an kriptomonè. Sa pa pran tan pou teknoloji sa ki rele blockchain nan pwodui anpil milyadè. Pami tout milyadè sa yo, nou jwenn Changpeng Zhao, PDG Binance la, ki gen ti non gate l CZ, Vitalik Buterin, ki se PDG Ethereum nan, Charles Hoskinson, ki se PDG Cardano, san nou pa bliye SBF, en la personne de Sam Bankman-Fried, pli jèn milyadè ki pwodui pa endistri kriptomonè a nan 5 dènye ane sa yo. Sam Bankman-Fried se yon jèn milyadè ki fè bè li nan endistri kriptomonè a. Se yon nèg trè senp, li toujou mete ti mayo l, pa nan kravat, pa nan sware awoze, pa nan vwayaj pasi pala, e s on nèg ki menm pwomèt ke l ap redistribiye richès li yo ba pli demini yo. Kòman misye fè vin milyadè nan yon espas de 3 a 5 an sèlman? E kisa ki lakoz ke nan yon klendèy misye tou pa milyadè ankò? An 2017, SBF fonde pwòp antrepriz pa l, ki s on fon denvèstisman an kriptomonè ki baze sou trading kantitatif. Anfèt, misye tèlman entèlijan, li wè te gen gwo diferans de pri nan de mache azyatik tankou Sewoul, Tokyo, Sengapou, Hong Kong, Bitcoin nan echanje a yon pi bon pri konparativman a pri li ye sou mache Amerik la. Misye konstate gen yon gwo diferans de pri ant mache ameriken an e mache azyatik la, epi li lage kò l nan trading kantitatif ki se yon sòt de trading pa abitraj, kote ke misye brase chak jou 15 milyon dola dans les deux sens e li fè yon pwofi de 1,5 milyon dola chak jou. Nan kèlke semèn sèlman avan ke diferans de pri sa disparèt sou mache azyatik la, nèg yo gentan fè pwofi de plis ke 20 milyon dola. Sa w tande a, Alameda Research vin devni yonn nan fòm envèstisman ki pi rantab dans le monde de la crypto. Trè to, nèg yo te gentan envèsti dan dè pwojè a fòt potansyèl tankou Solana, yonn nan pi gwo kou ke nèg yo te fè. Poutan, Sam Bankman-Fried gentan pa alatèt Alameda Research ankò. Li pase mayèt la bay 2 bon zanmi l ki se. Sam Trabucco, Caroline Ellison. Anfèt, jeni sa ke w ap gade la ki rele SBF pran desizyon sa yo pou fonde pwòp exchange pa l ki rele FTX. Apre anpil travay di, 2018, FTX ouvè pòt li tanbou batan e sa pa t pran tan pou l te devni exchange nimewo 4, vwa nimewo 2 apre Binance. Nèg yo ta pral santre sou yon nich pe devlope ki se trading de pwodui derive. Anfèt, trading de pwodui derive yo, se yon sòt de trading pa spekilasyon, kote ke nèg yo pa posede yon jeton, men yo pral spekile sou li. Men, fòk ou mete de lòt token an kolateral. Pa egzanp, si m pral spekile sou Doge, men m pa posede Doge sou platfòm nan, men m di Doge pral rive tèl pri. E pa la swit, m pral mete de lòt token an backup, sètadi de lòt token an kolateral pou m sipòte paryaj ke m pral fè a. Alafen, si Doge. pran valè ke m te prevwa a, m fè gwo lajan. E si yonn nan token ke m te mete yo tou ta va pedi valè, m ap pèdi lajan. Sa vle di, ou fè yon paryaj sou yon token ke ou pa posede, pa egzanp Doge, ou mete 2 lòt token an kolateral, li pa oblije fòseman USDT, paske nan tip de trading sa, se pa yon pè kote ou gen USDT ansanm avèk lòt token nan, men se 3 token. 2 token w ap mete an backup, epi token ke ou pral spekile a, lè w fin fè analiz pa w, kote ke ou di swa token sa pral a la bès, oubyen swa token sa pral a la wos, epi ou plase òdè a, epi ou mete 2 token pa w yo an kolateral, si analiz ke w prevwa a pase, ou fè anpil lajan. An 26 mwa sèlman, chif dafè FTX te gentan pwente laba de 18 milyon dola. An plen boulwonn 2021, aktivite FTX miltipliye pa 11 e revni yo ta pral touche laba de 10 pousan. FTX kont 1,25 milyon itilizatè e avan tou, c'est le paradis des professionnels. 2700 kliyan enstitisyonèl. Anfèt, sa k ta pral fè fòs nèg yo, se trading cross margining. Cross margining nan se konsèp yon trader k ap itilize kòb prete, kòb ki pa pou li, pou l al negosye yon aktif finansye sou mache a. Nan cross margining nan, risk de likidasyon yo trè fèb, maj yo enferyè, pa gen efè de levye ajistab. Se tay pozisyon nan k ap detèmine efè de levye a. Yo plis itilize tip de trading sa lè trader a vle rete pi lontan nan pozisyon an, oubyen lè l ap itilize yon sòt de estrateji dabitraj. Ou ka konprann ki tip davantaj tip de trading sa genyen e se sa k fè se ladan nèg FTX yo baze yo. An gwo, se yon tip de trading ki pwoteje pozisyon nan kont volatilite mache a a kou tèm. Mizapa trading cross margining nan kote nèg yo soti ganyan, SBF ta pral itilize FTX pou fè anpil leve de fon. Se konsa an jiyè 2022, nèg yo ta pral fè yon leve de fon, yo kolekte plis de 150 milyon dola pou pwojè sa ki rele Aptos Lab la. Un peu plus tard an septanm, yo rive ramase 300 milyon dola, valorizan lekosistèm Sui a 2 milya dola. Kote nèg yo pral demontre fòs yo epi pou yo tou pwofite lave lè a, se apati de chit Luna a pou yo siyen yon akò avèk exchange BlockFi avèk opsyon dacha pou yon montan de 240 milyon dola. Apre sa, yo tou pase pran 2 vwayajè pou 1,4 milya dola. Epi bagay la te tèlman dous pou ti mesye yo, yo tou eseye achte Robinhood. E menm Celsius ki te an plèn fayit. E pe aprè, nèg yo ta pral retire òd dacha a. De la etan, nèg yo ta pral kite tras ki demontre ke sistèm yo a gen fay. Antretan, an entèn, FTX gen anpil bougonnen. Soudènman, Sam Trabucco demisyone e li fè yon tweet pou l deklare ke li pa gen okenn aktivite l ap antreprann pou le moman, sè ke l ap pwofite ti tan sa pou l pase l avèk fanmi li. En mwa pli ta, prezidan FTX la ki se Brett Harrison demisyone. Misye li menm, li deklare ke l ap toujou rete nan endistri kriptomonè a, men l ap gen pou l bay plis eksplikasyon sou sa k rive a a l'avenir. Ce qui n'est pas clair dans cette affaire, mesdames et messieurs, c'est que nèg yo tonbe demisyone jis kèlke tan avan ke pwoblèm jiridik yo revele. Sa k pase, se ke otorite Texas yo te deklantche yon ankèt sou FTX swit a lacha de Voyager a, ke yo estime ki koute FTX twòp lajan. Yo t al fouye zo nan kalalou pou konnen èske yon platfòm k ap brase kripto ka posede ase de likidite pou akeri yon antrepriz ki koute yon si fòt sòm. De la etan, rezilta ankèt la pwouve ke SBF deranj. Misye gen lyen ak politik, li enplike nan eleksyon mi manda yo kote li ta va fè don de 50 milyon dola pou kanpay, 3 fwa plis ke Michael Bloomberg. E menm gen rimè ki ta va fè kwè ke misye te vle bay 1 milya dola pou eleksyon prezidansyèl 2024 yo. Se ke misye demanti, men li deklare ke li toujou gen enterè politik. Sa vin fè opinyon moun yo kòmanse chanje vizavi de SBF. Sitou nan moman gon zafè regilasyon kripto k ap pale. Yon pwojè lwa libètisid ki vize limite fonksyonman DEX yo avèk wallet prive yo. Epi bizaman, moun yo tande ke SBF pwo-regilasyon. Lè yo poze l kesyon, misye an difikilte pou l reponn, sa w tande a, sou rezo sosyo yo, Twitter, Facebook, anpil kritik tonbe. Moun yo pa kontan ditou ak SBF. Ce qui ta pral tèni ankò plis limaj de FTX. Sa k vin gate koze a plis, se atik sa ki soti le 2 novanm sou magazin CoinDesk ki fè konnen ke eta finansye FTX pa bon ditou, nèg yo nan ensolvabilite, sètadi yo pa ka peye dèt yo. Poutan, si n ap gade de lwen, FTX gen yon dèt de 8 milya dola e aktif yo evalye a 14 milya dola, ce qui ta va sanble sifizan pou kapab kouvri dèt ke mesye yo genyen. Men, si nou ta va itilize yon loup pou nou kapab wè de pli prè, gen gwo dout. Aktif FTX yo, se an FTT yo ye, yo pa an dola. Sa vle di, l ap difisil pou nèg FTX yo ta va kouvri dèt ki se 8 milya dola. Yo tou pwofite akize nèg yo de yon montaj byen koni pou ranmase lajan ki rele Flywheel Scheme. Se yon rapò ki ta sipoze mete nèg yo bab pou bab face à la femme aux yeux bandés. Donk, rapò ankèt la kalifye sitiyasyon nèg yo de prekè e yo tou pwofite akize nèg yo ditilizasyon de yon montaj ki rele Flywheel Scheme, ki konsiste a kreye yon token apati de ryen pandan ke w ap posede 80 pousan nan token nan, fè pri token nan monte, yo ka itilize lajan itilizatè yo ki sou platfòm nan pou achte token nan, oubyen yo ka fè yon gwoup envestisè konplis achte token nan pou pri a kapab flanbe. E lè pri a byen flanbe, montre tout moun ke yo posede 80 pousan nan token nan, sètadi yo posede plizyè milya dola, yo ka kòmanse ranmase lajan, pandan ke yo pwal eseye konvenk dè envestisè non avize pou achte token nan nan men yo, fè gwo prè garanti pa jeton yo ke yo posede a, oubyen itilize finans desantralize pou yo kapab prete stablecoin. Nan dènye etap la, lè nèg yo fin gen vrè dola nan men yo, nèg yo pral kòmanse pa siyen lajan sou non yo, finanse kanpay politisyen, oubyen achte dè sosyete an fayit. Rimè densolvabilite FTX e Alameda Research yo te tèlman ap vale tèren, sa vin fè an sòt ke plizyè enstitisyon kòmanse pran pozisyon sou kesyon an. C'est le cas de PDG Binance la, ki se Changpeng Zhao, ki anonse ke l pral vann tout FTT ke l te posede yo. Tout swit apre PDG Binance la deklare ke l pral vann tout FTT yo, mache a tou reyaji. Pri token FTX la, ki se FTT, tou pèdi plis de 10 pousan nan valè l. Tout gwo envestisè yo panike, yo tonbe ap retire lajan yo ke yo te envesti nan FTX ak Alameda Research. An pàn de likidite, nèg yo deside vann yon bon pati nan token BitDAO ke yo te posede pou yo kapab eseye konble vid sa. N ap raple w ke BitDAO se token Bybit. Tout swit, nèg Bybit yo reyaji. Madam Caroline Ellison ki se yonn nan responsab FTX e Alameda Research yo deklare, Nou okipe pou lenstan, n ap gen pou nou bay kont randi, men n ap rasire w se pa nou ki vann BitDAO yo. Sa k fè ti mesye Bybit yo voye pye, se paske nan deal ke yo te genyen avèk FTX, FTX te pwomèt yo l ap kenbe token BitDAO yo, li pa t ap mete yo sou mache a pazavan 3 zan. Pa kont, pandan ke FTT, ki se token FTX la, kontinye ap plonje nan twou, yon tweet fè konnen Binance fenk twouve yon akò ansanm avèk FTX pou kapab rekipere FTX san pwoblèm. Antretan, Changpeng Zhao, ki se PDG Binance la, twite pou di efektivman, ti mesye FTX yo te kontakte nou pou di nou ke yo gen pwoblèm likidite, yo twouve yon antant pou yo achte FTX e kouvri tout likidite yo. Se yon akò ki non kontrenyan, y ap gen pou yo bay plis detay nan jou k ap vini yo. Tout swit, tweet SBF te fè e ke pa la swit PDG Binance la ta pral bay repons la ki se te repons pozitif, te fè ke pri token FTT a te kòmanse ap rebouje kò l. Si n gade la, nou wè l te soti nan zòn 4 pou l rive nan zòn 6 dola. Nan menm jounen 8 la, Solana ta pral bouje kò l pou l soti nan zòn 27 dola pou l remonte nan zòn 30 dola. Poutan, se tankou s on fim nèg yo monte, jwèt la ta pral gate ankò. PDG Binance la ta pral retwite. Nan tweet sa a, ti mesye Binance yo eksplike, vi pwoblèm ki genyen nan rezilta envèstigasyon sou FTX yo, yo kanpe sou tout acha FTX. Sa w tande a, se mache a ki tou kraze nèt. Li voye Bitcoin nan touche la barre de 16 500. Si n ap gade la, n ap wè price low pandan 24 è, se te 16 351,42. E price high diran jounen an, se te 18 125,85. Kidonk, Bitcoin nan te gentan touche la barre de 16 500 dola e menm pli ba. Dat ki ta pral 12 novanm 2022 a, nèg yo te oblije deklare ke yo fè fayit, men y ap kontinye fè an sòt ke tout asèt kliyan yo an sekirite. Dans la foulée, FTT ki se token FTX la kontinye ap plonje desann. An efè, se tout pwojè ke FTX te envèsti ladan ki plonje an menm tan. Solana plonje de 45 pousan, Aptos plonje de 45 pousan, Near Protocol plonje de 23 pousan, Klaytn plonje de 26 pousan e menm BitDAO plonje osi. An fèt, se tout lekosistèm ki s'est effondré, mesdames et messieurs. Tout mache a ta pral wouj nèt. Si n gade la, n ap wè tout chif yo negatif nèt. E pou fini, CEO Tron an, ki se Justin Sun, ki te pretann ke se yon sovè ki ta pral sove FTX, li menm tou, li kouri fè retrè. Paske tou senpleman, USDT ki se stablecoin Tron an, tou kòmanse ap depeg swit a evènman yo. An rezime, sitwayen sa ke w ap gade la, li rele Sam Bankman-Fried. Se CEO FTX la, yonn nan exchange ki sot efondre nan dezyèm semèn mwa novanm sa a. A la swit de yon atik ki soti nan magazin Coindesk ki fè konnen ke exchange FTX gen yon kriz densolvabilite e ke yo an difikilte pou yo peye dèt yo. Sa w tande a, FTT ki se token FTX la tou plonje e tout pwojè ke FTX te envèsti ladan tankou Solana, BitDAO, Aptos, Near Protocol, Klaytn plonje ansanm avèk yo. Sam Bankman-Fried pa milyadè ankò. Se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. Pa bliye like videyo a, pataje, abòne pou pa rate lòt videyo. Mentnan, ann fè yon egzèsis trè rapidman. Pandan nou nan bear market, kote ke anpil exchange santralize ap plonje ak tout kripto ke ou te posede, ki kote ou panse kripto w yo pi an sekirite? Èske se nan Ledger Nano X? Èske se nan exchange santralize yo? Èske se nan hot wallet, sètadi Trust Wallet, MetaMask pa egzanp? Si w gen dout sou sa, abòne toutswit paske a la uitèm, sètadi nan pwochèn videyo a, se de sa nou pral pale. Pa ezite kontakte nou. Lyen Patreon nou an deskripsyon anba videyo a. Si w ta renmen antre an kontak avèk nou, w ap jwenn email Ayiverse an deskripsyon anba videyo a. E si w ta renmen pran coaching ansanm avèk yon pèsonèl nan Ayiverse, w ap jwenn lyen Ayiverse Coaching an deskripsyon anba videyo a. E sa ki pi fasil, ou kapab kite yon kòmantè epi kite email ou, nou menm n ap kontakte ou. Pa ezite abòne, like e pataje videyo a, nou t ap trè byen kontan.